Hello hello guys, kòman nou ye? Jodi a mwen pote kontinite a pou nou. M espere ke nou tout anfòm. Avan mwen antre nan videyo a, san nou pa bliye like, abòne, sonnen klòch la, epi pataje. Paske se sèl nou menm ki kapab ede m rive lwen. Pa janm bliye sa, mwen renmen nou anpil. Pou nou antre nan videyo jodi a, n ap kontinye. Nou p ap retounen sou menm sa ke nou te vini avè l nan videyo a, nan videyo pase a non. Men n ap fè kontinite a. Men se kisa l ye. Pa egzanp, gen anpil moun te kab di ki yon ti jan manke de, manke matirite. Lè m di manke matirite kòman? Pa egzanp, mwen menm, m konn gen anpil moun ki takinen m, vrèman bon takinen, takinen sa ki rele takinen. Men mwen fè kòmsi m pa tande sa l ap di a, yon fason ke malgre sa l di a li parèt pwovokan, wi, men pwovokan l pwovokan, li pa pwovokan nan yon sans, kòmsi mwen menm, mwen tèlman rive nan yon nivo m pa gade l ak valè, li vin pa pwovokan ankò. Mwen vin wè moun nan se pale l ap pale. Pa egzanp, gen de moun k ap pale nan bouch yo. Pale nan bouch yo pou pale. W ap wè gen lòt moun ki goumen avè yo, swa goumen, fè tan dout lòt bagay ankò, fè gwo malè sou li. Tandiske moun nan se pale l ap pale. Moun nan ka toujou pale ak bouch li, bouch li se pou li l ye. Ou menm sa pou w fè, pa okipe l. Paske gen anpil moun ki konsa. Yo kòm yon eleman pètibatè. Yon fason pou pètibe nou. Pou fè nou pa, te kab di, rive a destinasyon. Pou fè nou pa fè sa ke nou ta dwe fè a. Paske dèfwa, gen anpil bagay ke ou vle fè. Ou gen kapasite pou fè l, ou gen konpetans pou fè l. Men, akoz moun nan li wè l pa ka fè l, sa l ap fè, li ap pètibe w. Li ap kreye yon fason ou menm pou fè kòlè, pou kite sa w ap fè a. Tandiske sa w ap fè a te kapab mennen w lwen. Yon grenn bagay ke ou bezwen fè. Jèn k ap gade m, k ap tande m, tout sa ke ou wè ou vle fè, pa okipe kritik, pa okipe bouch. Jis mete men. Jis mete yon devouman. Paske tout bagay ke ou pral fè, w ap toujou jwenn yon moun ki la pou twouble w. Men toujou konnen ke sa li ladan tou. Sa li la kòm yon eprèv, yon fason pou di men kote w te soti, men kote w ap rive e men kote w vle rive. Se goumen, se batay, pa dekouraje. Paske ap toujou gen moun ki la pou twouble w jan ke m di l la. Sa w ap fè ou menm, toujou fè kòmsi sa w ap fè a se sèl ou menm ki, m te kab di, tèlman w gen yon devouman, se sèl ou ki nan espas la. Videyo sa ap kanpe la pou jodi a, mwen menm. M ap pote rès la pou nou nan yon lòt videyo.